Gade mon petit. Ou prale? Nou vle kòmanse konsa ansanm avèk ou jodi a, èske nou kapab di pou ki rezon Fadaël li menm chwazi retire chèn nan nan kou l aprè l fin dyaloge ansanm avèk madam Blondine nan? Si tout fwa ou kapab di nou pou ki rezon l fè sa, lèse l anba videyo an, di pou ki rezon li retire chèn nan. Nou di yon gran bonswa avèk tout fanatik e byenveni sou chanèl Fed Banm Ri Tou a. S on reyèl plezi a chak fwa ke nou wè epizòd sa yo lage sou chanèl Wilmix Prod lan pou nou kapab analize yo, dyaloge yon seri de pwen nan bèl feyton sa. N ap envite w pase kòm ou deja tande l, nou di feyton an l ap difize sou chanèl Wilmix Prod lan zanmi m, frè m, sè m, pase al ankouraje yo k ap fè yon trè bèl travay, yon bon travay. E pa bliye envite de twa zanmi vin enjoy nan bèl bout feyton sa. Ebyen jodi a nou prale dirèkteman, nou pral analize ansanm avèk ou yon pati ki vrèman tris nan Orpheline ke nou konnen k ap difize sou chanèl Wilmix Prod. Nou wè kòman sitiyasyon madam Blondine vrèman konplike nan moman an, sa vrèman tris e nou pral dyaloge ansanm avèk ou sou kèk pwen nan videyo sa. Mezanmi fanatik ke yo toujou di manman se yon moun ki vrèman sansib e se yon moun ki charitab, manman prè poul fè tou pou son enfant. Ebyen fanatik nou kapab kwè aprè anpil tan madam Blondine a la rechèch de jèn fi sa ki se Fadaël. Men malerezman pou li li pat janm kapab retwouve Fadaël, tout kote l chèche Fadaël li pat janm kapab retwouve Fadaël. Ebyen nan moman sa nou pral di malerezman oparavan vin chanje an Erezman li twouve l. Ebyen mezanmi Blondine twouve Fadaël ki se pitit fi li, èske vrèman vre ke Blondine sètifye Fadaël se pitit li akoz de ti chèn nan? Wi nou kapab di Fadaël li menm. avèk Blondine, moun sa yo pral konnen verite an se akoz de ti chèn nan. Ebyen Blondine li menm deja konnen Fadaël se pitit li, nou wè se youn nan rezon ki fè lè w ap fè byen, Fè byen avèk tout kè w, pa janm gade moun sou aparans, paske moun ou gade sou aparans lan, demen si Dye ve, ou pa konnen ki moun moun sa pral reprezante nan lavi w. Ebyen nou wè malgre Blondine li menm pat rekonèt Fadaël, li te just wè l nan yon sitiyasyon ki pa kòrèk, li chwazi ede l. Li ofri l edikasyon ke yon paran, tout paran pou prè pou yo bay pitit yo, ebyen li pat janm konsidere Fadaël kòm pitit byolojik li, li te kòman konsidere l kòm yon pitit adopte, men pa kont li te toujou ap, lanmou te toujou ap manifeste nan kè l pou madmwazèl Fadaël, e malgre nou wè Fadaël te chwazi prazone Blondine, nou wè Blondine te arive padone Fadaël paske li te gen sa yo rele lanmou pou Fadaël. Ebyen fanatik nou vin wè Blondine vin etone konnen byen Tesia ki te gentan konnen Blondine se manman Fadaël e l konnen pou ki rezon chèn sa kapab mete divizyon antre li menm ak Fadaël ebyen li te mande Fadaël pou Fadaël retire chèn nan nan kou l paske moun kapab mal entèprete l e menm arive gade l mal. Ebyen fanatik sa k vin pase Blondine vin dekouvri chèn nan nan kou madmwazèl Fadaël ebyen se nan menm moman an li kòmanse ap plere l ap touche Fadaël e Fadaël te vrèman etone nan espas lan paske li pat ka konprann. Fadaël pat janm ka konprann tout reyaksyon Blondine yo lè l wè Blondine li menm ap kriye, li wè Blondine ap touche l, Blondine vle rantre l anba bra l, ebyen Fadaël te vrèman vrèman fremi paske li te vrèman etone. Ebyen se nan menm rezon sa ke nou kapab diw ou menm fanatik, ou menm zanmim frèm kap gade bèl feyton sa e kap tande nou. Nan lavi ou pa konnen kisa kap prepare pou ou, ou pa konn moun kap vin sou wout ou an, ou pa konn ki jan de moun ke li ye, ou pa konn ki plas ke l pral jwe nan viw. Ebyen Blondine li menm ki te byen mete l nan yon pozisyon pou l te sipòte Fadaël, li te toujou prè pou l ofri Fadaël tout bagay, tout sa Fadaël te vle, ebyen jounen jodi an li tap santi l regrete anpil si tout fwa l te konn fè Fadaël du mal. Ebyen vwala poukwa ke nou wè li plere, li kriye paske tout plè sa yo, tout dlo sa kap sot nan zye l yo, se pa dlo de tristès, men sinon se dlo de la jwa. Ebyen nou kapab wè madmwazèl Blondine nan yon eta de ki vrèman tris paske lap plere men se lajwa kap koule nan zye l, se pa tristès kap koule nan zye madmwazèl Blondine. Le moman Blondine te nan tristès yo se nan moman ke l te konnen l pèdi pitit fi l la. Ebyen si l kapab kriye nan moman sa se paske lap kriye lajwa, li transfòme sa an jwa ki fè w wè lap kriye. Men pa konn se kriye men se kontan li kontan. Mezanmi nou pral diw pou ki rezon madmwazèl Fadaël apre li menm li fin dyaloge avèk Blondine li retire chèn nan nan kou l la. Donk sonje byen ke nou te diw sa nan entwodiksyon an èske w kapab di nou pou ki rezon Fadaël li menm retire chèn nan nan kou l avan l rive kot vwazin Tesia. Ebyen gon bagay ke ou pa konprann nan òfelin. Fadaël li menm ou wè ki an byen ansanm avèk vwazin Tesia, ebyen moun sa yo pral tounen ènmi. Ebyen nou pa konnen kòman Fadaël li menm pral reyaji avèk vwazin Tesia lè l vin rann kont ke Blondine se manman l. Ebyen moun sa yo pral kanpe an gè, òfelin pral gen gè ladann, pral gen anpil danje nan òfelin fanatik, pral gen anpil pale anpil nan òfelin. Prepare nou pa bliye aktive klòch lan pou w kapab resevwa notifikasyon lè pwochèn videyo an, lè pwochèn epizòd lan sòti. Pral gen anpil pale anpil nan òfelin. E nou konnen trè byen Tesia li menm k ap travay avèk. mesye yo, e lè yo vin rann kont ke pitit sa ki se pou Bens li menm, ki òdone Tesia pou Tesia fè tout bagay sa yo, ò yo pral, yo di yo pral detwi Blondine, ò l pa konn Blondine, pandansetan Blondine se manman pitit li. Kisa ke nou panse t pral pase nan sitiyasyon sa? Èske nèg yo ap kontinye aji? Èske nèg yo ap kontinye fè tout sa ke yo t ap fè a? Ebyen nou pa konnen. Men Fadaèl li menm pral oblije kont papa l paske Fadaèl pral rann kont ke pwòp papa l te nan zak malonèt avè l, t ap òdone l pou l te touye mesye François. Ebyen fanatik pral gen anpil pale anpil nan òfelin. Òfelin pral plen bagay pi devan pral bagay la pral myèl pral vrèman doulourez nan moman an paske tout bagay pral vire tèt anba lè verite sa devwale. Anpil moun pral pran kou, anpil moun pral sezi lè yo vin rann kont ke Blondine vrèman retwouve pitit sa, ebyen gwo toyo, gwo chabrak ke w wè a zam, tout nèg ou wè t kanpe byen mare min yo a zam y ap òdone vwazin pou y al fè sa, y ap òdone Fadaèl pou y al fè sa, ebyen Fadaèl pral anfas yo. Men kounye a la Fadaèl li menm ki deja nan yon limit, ki nan yon pozisyon ke madmwazèl vwazin Tesia li menm deja enstwi l avèk yon seri de stil, yon seri de bagay ke l pa t konn fè, ebyen nou pa konn kòman l pral kanpe devan gwo towo sa yo avèk zam sa yo, nou pa konn kòman l pral tire revanj. Ebyen nou konnen lè yon manman pèdi yon pitit se kòmsi l pèdi 3 ka nan vi l pou n pa di l pèdi 4 ka. Men l pèdi 3 ka nan vi l, se yon moun k ap viv men bon sans li, bon nanm ni pa nan kò a. Chak jou kit ou te yon bon pitit ou te yon move pitit manman w pa janm rayi w. Manman toujou renmen pitit yo menm si pitit la vòlè l fè zak malonèt, li dakò pou yo kapab sanksyone l, li dakò pou lajistis fèt men l pap janm dakò ke w detwi pitit li. Manman sansib anpil pou pitit. Manman sansib pou pitit. Ebyen sitiyasyon an vrèman tris, ou menm fanatik, ou menm ki renmen feyton sa kap gade feyton sa, renmen zanmi w lan menm jan w renmen tèt pa w la, Sispann evite fè sa ki mal avèk yon pwòch ou paske demen ou pa konn ki plas l ap jwe nan vi w. Moun sa ke ou pral fè mal la ou pa konnen si e pa yon ti sè w, yon ti frè w, pitit deyò ou pa janm ka konnen. Ou pa konn si son kouzen w, yon kouzin, yon matant, yon tonton, etc. Ebyen fanatik toujou kontinye rèste nan pozitivite, panse pozitivite ebyen pou nou kapab reyisi. Mwen renmen nou anpil se zanmi nou, nou te vin fè bèl ti dyalòg sa ansanm avèk sou bèl epizòd sa kap difize sou chanèl Wilmix Prod lan. Mwen renmen nou anpil paske nou toujou prè pou nou gade videyo nou yo a chak fwa ke nou lage yo. Mezanmi lèse yon kòmantè fè ide w pase kòman w konsevwa ka a malgre nou wè madmwazèl Blondine pa di Fadaèl anyen ditou li senpleman di l rantre a la mezon e je viendrai. Ebyen nou pa konnen kisa l pral fè, èske madam Blondine pral wè avèk Tesia avan l al pale sa avèk Fadaèl, nou poko janm konnen. Ebyen fanatik reste konekte pou n kapab kontinye resevwa notifikasyon lè n lage yon videyo. Mwen renmen nou anpil e pa bliye pataje videyo an, lèse yon kòmantè, ba l yon pous ble ebyen al gade videyo a sou chanèl Wilmix Prod la. Mwen renmen nou anpil fanatik nou yo, se zanmi w Fed banm ri tou, nou pwograme nan menm ti randevou a e pou yon lòt videyo, pa bliye envite 2 3 zanmi vin enjoy menm jan ke ou tap enjoy avèk nou an. Ok nou pwograme nou pou yon lòt pwochèn videyo, nap wè, bye.